Mwen di bonjou ou bonswa zanmi fanatik RD Production yo, sa depan de lè nap nou pral gade videyo a. Ebyen jodi a mwen vin moutre nou yon ti videyo kote yap ranmase ayisyen nan Bidjakon Sale jodi lendi 15 mas 2021 sa se pati koze nan Bidjakon Sale avèk imigrasyon. Ebyen map m pral fè nou viv ti videyo sa epi an menm tan mezanmi map mande moun ki poko abòne pa bliye fè sa tou abòne avèk chanèl Rap Ayiti Nèg SVL la pou n pa rate okenn lòt videyo n ap lage. Ebyen mezanmi sa vrèman fè m tris pou videyo sa meni mezanmi n ap gade ansanm avè m en gade ayisyen jan e chèf imigrasyon mezanmi ap pran ayisyen voye w ale nenpòt ki jan sa k ap sot travay mezanmi sa ki pral travay timoun granmoun e fi gwo vant jan w te ka jwenn ou an nan moman la. Bagay la sitèlman danje isit Sendomeng mezanmi se tèt chaje. Epi peyi nou an menm olye ke pou yo ta mete yon antant pou nou ka travay met tèt ansanm pou nou ka wè kòman nou pou chèf yo te ka wè kòman nou te ka kenbe peyi a yon fason ebyen yo menm sa yo deside fè se e kòman m te ka di w sa se bandi ansanm avèk gwo zam se sa yo k ap fann fwa yo k ap E kraze peyi nou an e kidnape moun tiye polis mezanmi tankou avan yè la mezanmi gen polis ki mouri tèt chaje epi an tan m pa fin rive nan domèn Ayiti a paske ann pale sou ti video sa jodi a dirèk paske mwen menm mezanmi ban m ap di nou sa la sa fè m tris anpil sa se sa pase jodi lendi 15 mas 2021 nan Bidya konn sale mezanmi kote ravaj ravaj imigrasyon fè jodi a la mezanmi tèt chaje. Epi nou gon prezidan mezanmi an Ayiti elas bon mwen mwen m ta renmen konnen eske moun yo ki chèf yo ki an Ayiti a kòman ou santi yo hein kòman ou santi yo prezidan minis senatè depite kazèk azèk tout an jeneralman m ta renmen mande kòman ou santi yo lè yap gade video sa yo hein lè yap tande sa kap pase paske yo gen de grenn zye yo wè epi yo gen zòrèy pou yo tande m panse ke lè nou menm nou tande yon bagay nou lage yo gentan wèl avan nou men m panse ke yo ta gen yon panse menm si yon pawòl pou nou menm ayisyen yo bon imajine gen anpil moun kap plede antre la mezanmi gad fi wè kap antre se pa yo ki ta vle antre m ka konprann pa gen peyi ki pa gen imigran ladanl men Pafwa moun nan se pa li ki ta vle. Moun nan ap kite peyi l paske bandi ap tire tout jounen, moun ap tonbe mouri, leve, way pakèt lòbèy. Moun nan deside epi l wè l pa pou l ap gade pou l gen ta wè l mouri bonè konsa. Li deside l malgre l pa gen papye l ap rantre nan lòt peyi. Kon l rantre ankò gade yo pap yo pran l yo voye l bak ankò. Sa vrèman fè m tris mezanmi nan sitiyasyon sa. Ebyen sa m te ka di nan bagay la la. E m ta renmen pou moun ou menm k ap gade videyo a ou ta ede m pataje l. Petèt sa ka rive nan zòrèy gran gran chèf nou yo. Men si se pa anyen yo ka fè pou nou paske se sa m di. Paske jan e prezidan Luis Abinader di l la. Paske li fè konprann an Ayiti se pa anyen k ap regle. E se yon bagay fasil vre, se pa anyen k ap regle nou menm tou an nou menm kòm Ayisyen tou fòk nou ta gentan wè sa. Peyi nou an sa yo fè pi fasil. Se kidnape moun, tiye moun, jan prezidan an te di l ankò, vole lougawou, epi yo gen espwa pou yo kouri rantre nan peyi Sendomeng. Bon, y ap pale depi yo fè yon miraj, dekwa pou yo bare Ayiti avèk Sendomeng pou Ayisyen pa ka antre e isit la e ilegal. Bon, bagay sa a se yon tèt chaje li ye. Paske m ap gade pou la otre jou yon prezidan monte pou l ap trete nou nan eta konsa. E m pa se pale nou, prezidan Abinader vin pi di ke tout prezidan ki te monte. Sa k fè sa paske li depi l monte la se sèl chalè li mete. Pou nan moman la li lage chalè nèt nan peyi a. Tout jounen mezanmi nwit kòm lajounen ayisyen se ap kouri sa k ap pran pye mòn paske depi jou pap imigrasyon. Yo te konn pran moun se sèl lendi avèk 5 jou nan semèn nan, lendi o vandredi, ata vandredi, kounye a ou pran ni samdi, dimanch, depi yo twouve w frè m se Ayiti yo voye w. M wè sa vrèman tris mezanmi. Men m konnen kanmenm nan tout bagay sa yo n ap pase a, si nou te gen tèt ansanm jounen jodi a e pa nou isit Sendomeng, Dominiken yo t ap vle maltrete konsa. Chèf dominiken yo, m pa fin di dominiken yo non paske e gen dominiken ki bon paske si tout dominiken yo te met ansanm avèk chèf imigrasyon m panse ke mèt si yon ayisyen pa t gen papye ou pa t fouti rete nan tè a. Men ke ou te gen papye ke ou pa t gen papye ou pa t ka rete nan tè a. Men kòm se yo ki chèf, lè m bagay yo ap pase konsa m panse ke pran tèt nou yo, fòk yo ta di yon bagay pou nou, yo ta met panse kijan pou nou ka fè met tèt ansanm pou nou travay, pou nou ka rekipere tout sa nou te pèdi e sa nou ta bezwen gen. Ebyen se la m te rive avèk ti videyo a mezanmi. Ou menm ki renmen pataje l pou mwen epi pa bliye abòne mezanmi ou pap regrèt. Ou se Rapaden ti nèg SVL la la. Yow tchaw tchaw babay pou yon lòt videyo ankò mezanmi. Babay.